jan l ye a. Mwen kwè se yon moun mèt al fè 10 live, 20 live, je suis Shell Creole. M pa pè chay. Ya bezwen m pa pè chay. M ap tande voice lan m ap ri. Poukisa m ap ri? Paske mwen wè nan voice la ke m ap tande an. Oh nou toujou gen sa tou guys, yon pwoblèm. Ok, e spesyal sa, spesyal medium nan, buy one get one free. Machann yo m ap tann nou. M nan voice lan m ap tande. Mwen wè ke gen 2 detèz avèk yon egare ki rele Gaël. Ya, e sa m di w, se 2 netèz. Ki nan voice lan, Gaël byen chita nan zen an. Gaël ap di, ap pale de li était une fois. Nou te manje ansanm. Manje lakay mwen, manje lakay ou. Li chita nan zen an. L ap pran zen an. Paske ban m di w yon bagay. Lè yon moun, yon fanm, li met ajenou devan yon lòt fanm parèy li ki gen koko nan bouda l, li bo pye l. Se pa ti bagay piti non. Yon fanm parèy ou, pou l parèt sou ou, pou l desann atè sou jenou l, epi pou l bo pye w, pou l di w, pou l di w se rèn mwen. Se kèlke choz, mezanmi. Pou yon moun, se de jan yon moun, ou pale verite, ou eksprime tèt ou, lè w sou. Pral gen live, ki pale koko. Lè w sou, ou pa menm bezwen pale yon moun epi w pran pòz ou sou. Nan premye lè w ka eksprese tèt ou. Si w te renmen moun nan, moun ap konnen. Si w pa t renmen moun nan, li pral konnen today. Apre sa, you blame it on the alcohol. I love you, I love you so much, I love you, wi I love you. C'est quelque chose. Kòm nan vwa m te tande, pa okipe chyen la. Chyen t ap gentan ap achte bouda bandi. Jiska mentnan m poko rele Drama ta di non. Atansyon. M pa poste foto sou paj mwen non. Atansyon. Paske m ap vin pou nou tou wi Flo Nation. Non, Netèz m ap vin pou nou tou. Nou poko janm tande mwen menm Shell Kreyòl m pale sa ke ide m di m wè sa sa m ap gade an m pale de li. M poko monte la pou m vin pale de sa k Marie Florence, pitit Florence, non. You see that's the problem, you guys misunderstand me with the groupies. Nou mistake mwen avèk groupies. Nou ranse avè m anpil. Ah Mani sove Shell! Kòman Mani sove Shell la? Kisa sa vle di? Kòman frekansite? Mani renmen m? Ki mele bouda Mani avèk Shell Kreyòl? Gyèt manman Shell Kreyòl! Ki renmen Mani te renmen m konsa? Paske Mani di konsa, oh! 20 tan pa 20 jou men Mani Dòdòj. 3 zan pa 3 jou, e 3 zan m gen a biznis mwen. M ap pwomote dechoukay, m gouye sou nèt lan pou m monte dechoukay. Men m sonje w, ou te kanpe sou kote dam nan pou w ap fè konnen ke m pa mèt biznis, o m sesi, biznis pa register. Ou bliye? Mrs Attorney. Kòman pou Mani ta gentan renmen m sokò? M twouve nou byen dwòl, moun yo ap vin di konsa ke oh Mani sove Shell. That's the thing with you people. E si yo jwe jwèt yo byen, lè m tande ke fi an rele, Blandine rele Mani nan live se konsa l pale m sezi. Nou pa konn kòman pou nou jwe jwèt. Anvan yon moun di yon bagay li son sipòtè. Son sipòtè l ye. Sipòtè. Nou tankou moun ki desperate. Nou bliye vit. M pa bezwen al kouri, nou se yon fòs pou tèt pa nou. Je suis Shell Créole. Shell Swa, la reine des choukay. Mwen menm pou tèt mwen, mwen m se yon moun ki pou, m se yon m pa pè chalè. Lè nou ban m chalè, m monte m gouye ba nou. Oswa m monte m di boul nan gyèt manman tout moun, epi m fout fèmen live mwen. Sa k genyen pou m ap fo pote tèt mwen ale, poukisa? Yo renmen m? Gad on kaka, gade lè w wè nonm mwen ap koupe m, li ban m tout non, Cheloulou, Chelala, Chelo, Chekrèk, manman. M pran atansyon wi mwen. M gen atansyon wi. Chak maten pitit mwen rele m pou yo di m, ti fi m nan li rele m pou l di m kòman l renmen m. Ti mesye m yo toujou di manmi I love you. M gen love lakay mwen, m gen lanmou, m pap chèche lanmou sou Facebook. You people like m ap tande, ok, for example, lè fi, ok. Blandine di w konnen m te gon plan pou Shell. Oh kaka gaye. Cheloulou, ou tande? Te gon plan pou ou. Humm Mani sove w. Kòman Mani sove m nan? Nou frekan anpil. Tèlman Mani renmen m, nou cheri tande. Ki plan pou l ta ye ankò? Pran Shell Kreyòl, vin mete l anfas Florence, ou pran Shell Kreyòl, I don't know, bon yo te gentan tou, tou depi nan wout, yo pa t ap fè m konfyans antre m lakay yo. Pou yo menm ban m manje an, m pa t ap gentan manje. Yo t ap pran m depi anlè, depi nan wout, depi nan stop sign nan. Si gon moun fi an rayi sou Facebook la, e mwen menm. Sonje byen kisa m te reprezante pou Florence. Ki sa l ta pral ye? Ki plan ankò? Fè m fè kaka? Fè m bo pye l? Mezanmi! Alò nou ta wè m maten ajenou, mwen menm chen grangou m ap bo pye moun. Nou pa t ap kriye? Nou pa t ap voye fè sòti pou mwen? Ki plan ankò ke l te ka gen pou mwen? Ban m di w yon bagay. Mari li menm se bagay jalouzi l t ap regle. Bon, m sispèk ke li e Rèn Mani an pa di l tout bagay. Pou Mani li menm jalouzi li kèk chèl kreyòl lan tèlman fè bri lè l rive yon kote l ap depanse, l ap fè bri e fanm ka fè bri. Si 2 moun sa yo met ansanm pou yo di pou yo fè bri, tonnè kraze m kaka ap fèt, bri ap fèt. Kote pozisyon pa l lan ye la li menm? Ou pa wè kaka? Kot pozisyon pa l lan? Yo pa di l tout bagay. Paske depi l pa jwenn yon ti kòl cheri kaka voye live. Yo pap di pandan se tan e pa trèt li trèt non se yon lanmou k fò konsa wi. Li pa trèt non. Se yon moun kap fè tout whatever sa l ye wi pou moun li an. E pa trèt li trèt non. Ok li pa trèt. Se yon lanmou jalouzi ki fò konsa. Pa bliye m di w mini 7 lan. Lè w achte yon mini 7 bon li pa mini 7 se yon 8 ons li ye. 8 ons. Ok wap jwenn lè w achte yon sèt ou pou 130 dola extra strong dechoukay ou jwenn yon lòt gratis ti cheri pou 130 dola machann yo w achte pou 1000 dola ou jwenn 2000 dola machandiz ok e ke m pa vin fè bif a pèsòn m pa vin voye pwen sou pèsòn e I'm a business woman se biznis map fè tout moun is allowed to enjoy patisipe nan dechoukay. M pa nan bif ak moun men map pale sa ke mwen wè e sa ke li ye tande map vini wi. M wè tankou map tande mwen ri m te fè yon kòmantè anba Nova Nova m di li tap manje mwen m wè tankou moun ap di oh chèl Mani sove wi nou tankou nou pranm tankou ti egare. I don't understand you guys Nou pranm pou yon ti anything Koman Mani sovem nan Kot Mani te ye lè non dechoukaj lan ke yo te kopyel lan Mani was right there 3 ans pa 3 jou non Mani Erè ke moun yo fè yo menm Bon m pral di sa pou nou tou ni nou menm tou kèlkeswa tou lè 2 kan. M pa nan kon m ka pale. Chipòtè. Moun ki chipòtè yo take notes. Ou wè sa k sot fèt lan la a? Tou lè 2 moun yo pare trè, tou lè 2 kan. Li te ka yon danje pou yon kan, li te ka yon viktwa pou yon lòt kan. Ti lidè an te konn kòman pou l te jere l. E m pral di li, paske m konnen sa gen pou l pase ankò. Natichelle te di sa, ban m di w, all she had to do, kisa pou l te fè? Rele Mami. Dabò, l te sipoze monte nan live an pou l di, Mami, you out. I'm done with you. Mani pa ka pran presyon, atansyon. Fè drama ba love. Manounou, cheri doudou. Ou pral wè de twa fo nation sou nèt an. Woy, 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 men ou konnen Mani gen anpil bagay nan men l. Ann kenbe Mani, ann kenbe Mani. Paske nou emosyonèl. Nou pare pou n di moun kaka, nou pare pou nou padone moun. And that's a problem. Nou trè emosyonèl. Nou tou prè pou n di kaka. E nou tou prè pou nou padone tou. Se chipote l ap chipote kounye a. Ah, se love l ap bay. Se moun nou li ye kounye a, paske nou bliye vit. Nou manje manje bliye. Epi, rele Mani anba, pale a Mani. Men djòb lan t ap di, paske Mani li menm, si w fè 24 è tan, l ap rele w, ou pa pale avè l, kaka voye. Li te gentan monte lontan vin fè yon live. T ap bezwen extra help pou keep her in touch. Lè maten w leve, I love you. Aswè w vo dòmi, I love you. Pou kenbe l. Pou kenbe l la. Ou konprann? Di Mani kontinye fè sa w ap fè an, joure m, di m kaka. Jan m wè aprè w fin tande voice Gaëlle ki chita nan zen Mani an, pou l ap di pou nou konn lòt pou 20 tan. Pa gon kesyon ke se sè Florence, se bat li te vin bat vant Mani. Pa gen kaka konsa. Kòman l vin bat vant Mani? Why should you care? Ou gentan devan deja. You should not be looking back. Si w devan deja, why you wanna know what across the street doing? Poukisa w bezwen konn sa k ap pase andedan? Pandansetan, ou menm pandan w andedan, that's one thing about Ameriken, yo pa kenbe sekrè. Moun yo pale wi. Moun sa yo pale anpil. Wè Ameriken, moun yo se zen.